pa gen chou. Nou ka kapote. Pa gen chou. A men nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. Ou mèt tann mwen la, m ap rive sou ou, gason. Bon dia. M pa konprann sa w di a non. Bonjou wi, m vle di w. Ah, ok, ou konnen m pa pale lang lan ki fè m pa konprann sa w di a, ou konprann. Ou pa pale pòtigè? Non. Ou konnen, ak pa gen anpil tan nan peyi a, ou konprann. Ok, ok, ok. An palan de sa menm, waw, ou vrèman bèl wi. Mèsi. Ou menm tou, ou pa mal. Dakò. Men èske m pa kenn pa di w anyen menm bagay? An palan de sa, konbyen tan w genyen? Apèn gen yon semèn, ou konprann? Gade, gade, ou konnen se si m fè ti bagay sa wi. Men èske m kapab gen kontak ou? Medam, mache anpil la wi. An nou fè ti kanpe la paske m ap rive kote yon patnè sou plas la la. Prèske devan sou plas la ankò, prèske devan plas la la, nou konprann. Mwen fè ti fè la, m pa konnen si l ap fache. Nou pral kote yon moun pou n fache. Non, nou konnen paske m te la avè nou sou plas la, m ap mache, m oblije mete nou kanpe la ankò. Maken, kòman w ye? Anfòm wi baz mwen, ou menm? Ou konnen nou anfòm, w ap fè yon ti mache w poze la? M poze m wi, ou menm? Ou konnen, m ap fè yon ti mache. Konnen nou pa ka ret chita nou fè. Anben sa l ye wi. Wi, n ap wè. Anben ok, n ap wè. Dakò. Pa gen pwoblèm non. Dakò. Bon, medam, m ap kite nou la, m ap rive devan la kote patnè a la. Tande? Si nou pa wè, si nou pa wè, m a rele nou. Ou konprann sa m di nou la? Si m pa vin la ankò, m a rele nou. Tande sa m di nou? Si nou pa wè m, nou mèt tou lage. Degaje w, degaje w. Anben ok, nou pa gen pwoblèm. Bay van. Gen kontak mwen. Waw. Anben ok, m wè kon. Non, m pa gen pwoblèm non pou m ba ou. Non, m ap ba ou pou mete, m ap ba ou. Ah, ok. Oh! A gen la menm blòd. A gen la, m pa wè menm non, papa. Poze, w ap byen pase nan vil la, papa. Ki bagay la, met may. Ay pou ou? Ey, papa, m fèk pran sa, ey. Ah, ou konnen. Chè. An m di w fo, konnen, mwen anfòm anfòm. Konnen nèg toujou sou bras mwen. On patnè m ap brase la, baz. Ou konn sa m di la non? Kiyès nèg sa, kiyès sa? Lage m nan bras la non. Misye on patnè fèk m sot Chili la. Misye di m li bezwen yon seri de fanm. Ou konn sa m di la non? Tankou dam sa k sot pase la, nèg ke di, oh, men kin tin kòm ou ye la, e nou menm ki kanpe a nou pa moun tou? E sa m nan di w la? Padon, istwa. Oh, sa dam nan menm gen la? Fò ta di w sipèsta, oh, makin kòm ou ye la? Tèt chaje pitit. Pwoblèm p ap fini. Enteresan sa pa sanble. Sa ki te enteresan dèyè. Wi. Nga la, m jere misye yon ti piti sou plas la. Men jan m wè misye a, misye pa gen nan men, misye poko jere m. Ah, misye men bwason menm mwen, n ap jere sa. Ou konprann? Kounye a la, men sa m vini pou vin fè pou mwen la. Ou pa sou plas la. Ou pa pran fanm nan nan men misye paske misye pa gen machin. Paske ou konnen fanm Brezil, depi ou pa gen machin, frè. Ah, monchè, pa gen anyen nan men. Pa gen anyen, frè. Nan, fò n jere sa, n ap jere sa. Anben, nou pa gen pwoblèm. Ban m di w la, pa di se mwen non, frè. Non, monchè. Anben, ok, mèt la se gason, mwen m pou ale. M di e sa m te vin di w gason. Pa gen cho, non. Anben, nou pa gen pwoblèm. Tèt frèt. Ya. Ya. Ah, m pa si m wè Makin nan mitan de limena mezanmi. Eh, e sa k fè l pa vle al legliz la? Fò m rele manman l pou m di l bagay sa. M pa ka kenbe bagay sa pou kò m. Bon, m rele manman l pou m di l sa. Zanmi, m sezi wi, m tèlman sezi m pa ka pale. Alo sista, kijan w ye la madanm? Mezanmi sèm, on sezisman m sot fè la wi pitit. Sezisman l ye la menm? M pase m wè Makin kanpe nan mitan de limena ap pale. Kisa w di m la a, ki bò? M sezi tou pre ti plas la pitit. Bon, si w vini kounya w ap wè. Ok cheri, m ta pral yon kote la, enben m ap tounen, m ap vini cheri. Degaje w, degaje w madanm, vin wè bagay sa, e pa sèl mwen k pou wè l, degaje w pou vin wè a de je w pitit. Mwen m tèlman sezi, m oblije di fò m rele w pou vin wè bagay sa sè m. Ti gason sa pa vle chita lakay la menm non pitit. M di l sa tou wi, m di l fò l chita lakay li, li pa vle chita lakay li, ebyen se sa ki koz li kite fanm ap pran tèt li. Epi nan mitan de ankò wi. De wi. Degaje w sè m. Degaje w. Antouka ou pa bezwen di yo si se mwen menm ki di w sa non paske e mwen ki te wè yo. Enben dakò sè m. Degaje w, degaje w. Depi l jwenn a medam sa l pa chita menm. Enben m ap vin pou li. Enben ok cheri. Dakò. Non mwen pap di w bagay konsa. Non mwen pap ka di w sa. Enben dakò cheri. Mèsi wi. Enben dakò sista. Zanmi, chaje. E a pye w ye oubyen ou gen machin? Non, m pa tèlman, m pa gen machin. A pye? M konnen, m konnen, m konnen bagay yo, mwen. M konnen k ap vini, men nèg gen pou gen machin. Kòman nou ye la? Kòman nou ye la? M ka ede nou? Bonswa. Bon, se yon woulib mwen bezwen. M panse ou te gen machin, bon. Gen machin? Pa gen pwoblèm, m ap ba w woulib. Ou pa gen machin epi w bezwen koze a fanm. Oh oh! Oh sa! Mesye. Mesye, wè, sa se Makin ki fè. Mesye, panse m ap byen pase la menm. Kote madan Fòkè ap vini la gwo mesye. Wè, fò mwen kontak Makin kanmenm men, paske sa se Makin ki fè m kanmenm. Se apèn vin ba la mesye la, mesye fè m kou sa la, fò mwen kontak mesye. Madan Fòkè ap gwo menm. Kèt menm. Oh, mesye, nou poze nou la? Mackenson? Sa k gen la menm, sa k gen la menm? Sa k pase, sa k pase? Konnen nou poze. Kòman rapid konsa papa? Ah, monchè, ou konnen m ap rive devan la pou nou pa gen la. Mackenson, tèt Mackenson toujou cho, mesye. Ah! Ki aktivite w ap mennen konsa konpè? Konnen, nèg ap brase men. Yo, yo, m p ap rete, non, m p ap rete. M ap rive sou nou, m ap rive. Mesye, nèg sa toujou sou bras, mesye. Yon nèg la N ap pale, n ap pale. Tèt frèt, tèt frèt, tèt frèt, Toujou cho menm. Ya. Mesye, gade yon nèg mesye. Misye toujou sou bras. Depi m konn Mackenson. Nèg la pa gen machin li bezwen fanm. Piti sa papa, depi m konn misye frè, misye toujou sou bras mesye se yon nan nèg mesye tèt li pa janm pa cho non menm. Depi misye, depi m konn misye papa. Misye toujou tèt li cho, m pa konnen dat sa m ap pran nan lari a menm. Tèlman raketè, yon nèg raketè anpil toujou wè la. Se brasè li ye papa, raketè li ye frè. Wi, nèg konsa misye ye frè, nèg konsa misye ye, depi m konn misye frè. Nèg ki toujou sou bras, brasè li ye, okipe l raketè. M konn misye byen frè. Hey medam, nou pa wè Makenn pou mwen? Oh, granmoun konsa. Nan ke parèt ou pa salye moun, ou pa wè Makenn pou ou? Edikasyon sa lè w te piti granmoun ou te ba w? Poutèt depi Makenn fè zanmi avè nou, li pa janm chita lakay li. Ebyen, pou chita lakay ou, mete yon kòd nan kou l osnon mete yon chenn nan pye l wa anchene l. E kisa k te gen ankò? Gade yon granmoun. Ey, mwen prale tande. M gen pou m tounen sou. E pote la toujou. Tchaw, tchaw. Tchaw, nou granmoun. Gade l. E pa fòt ou non. Stacy, nou pa gen chans jodi a non. Jounen an pa bon pou nou. Talè yon demwazèl pase l nèk M p ap ret kanpe la. Nou wè si m ret kanpe la, m ka fè yon aksyon sou youn, m p ap ret kanpe la. Pito nou lage tande. Ann ale, ann ale.